m ap dekole. Ayayay. Kounye a nan tan moun ap viv la, depi ou pa gen kay djòl ou pa alamòd. Eh, sa m ap kale vin wi. Ban m pran yon brek. Woy. Ayayay. Alò e, mwen se nèg eklere m ye. Wè m achte sa pou m bwè l. Ti bwa la prèt fin bwè l lakay la. Si m pa pran m pa ta avè li. Malgre m ap bwè depi maten. Men m pa ka pa bwè l non. Ou pa ka pa bwè l non pase nan tan w ap viv la la ou menm, ou menm twòp pwoblèm. Mete w la. Mete w la granmoun nan. Ay m pa vle lapolis al fè spak sou mwen nan. Hey! Ay! L ap manje, l ap manje zizi m vre m pa ka pa bwè non. Fò m bwè, gade menm ke l ap manje zizi mwen. Se li k pasyon m. Ay, ban m koupe yon somèy. E, m pa ka kite w la non menm. Shit! Shit, man! Oh shit, man! Oh shit! Oh shit, man! Kote granmoun nan vin bay yon PI la, man? Oh, gen gwòg tou. Ou pa bwè kleren non, man. Oh shit, sa e pou k achte, man. Banm sou kou tou, wi. Oh shit! Sa ap itil mwen men, ap itil men. Shit, on love wi papa, on love wi. On love wi. Shit, ap itil mwen men. Ou di pandan m ap dòmi an gen moun ki pase la. Si te pou pa wè l la, yo gentan pran l wi. Yo gentan pran l. Yo, Robin. Robin. Sa k gen la? Mwen bay yo vrèman tou. Sa k gen papa? Sa k ba? Ba ou non men. Pale sou men papa. Sa tete men. Sa k gen men? Ah non papa men, nèg ap gade men. Pa gen chwa non papa, ou konnen bagay sa fè tout moun lakay djòl wi frè. Tout moun lakay djòl wi men. Ah, tèt chaje, tèt chaje men. Monchè, sa w konnen bgy papa. Di m non men, sa k regle menm papa men, sa k regle, sa k fèt menm. Nèg poze papa, nèg trankil non men. Monchè, an palan de kach djòl la papa. Wè kach djòl, wè mwen kach nen wi men. Ah, mwen kach djòl m bay sa wi frè. E maladi sante a pran pwoblèm frè. Yo, men kach nen m rele wi men, ou non men, yo, sa w konnen bgy la papa. Monchè, nan ti makèt la m ta pral la papa men. M ta pral de yon kach nen men. Ou konprann non men, m pral de yon kach nen epi, yo, pandan m ap desann konsa papa men, m kwaze yon granmoun baz men. Yo. Pa di m non, sa k pase menm? Se bagay, ou wè sa m ap di w la la menm, bagay pou m ta ye nan fim baz. Yo, granmoun nan pa tèlman kòmsi detay baz ou konnen an menm. Lè bon, lè m di w detay pou janm wè. Pase, ou konprann sa m di w nan, yo, granmoun nan ap dòmi baz. Granmoun nan ap dòmi men, ou konprann sa m di w la menm. Yo, bagay ki pa ret atè non mafya. Kach nen an? Kachnen pa ret atè non, men. Yo, menm makèt prèske pa gen bagay sa kounya, eh, baz. Non, bagay sa tèt chaje, m gen youn la, wi, frè m, men m kenbe pa m nan. Yo, ou pa ka gon kachnen pou kenbe l nan pòch, men. E pou nen l fèt, men. Ou konprann sa m di w la? Ou konnen m apèn antre la, m ap pran ti lè la, m te deyò, men. Te nan lari, men. Yo, m wè granmoun nan chita, papa, men. Anpil kachnen, bagay sa yo, bon, epi ou konn sa k fòkè a? Granmoun nan pran kachnen l mete l atè a bò kote l la, epi la yon boutèy gwòg, gen boutèy gwòg la anba bra, epi l ap dòmi, l ap wonfle. Yo! Talè, gwòg? Wi, men. E lè tonton m nan men, depi maten misye t ap bwè la, wi. E vre, men? Wi. Ba tonton lan. Genlè pa lè m di w m jwenn kachnen. Kachnen w bezwen, men? Non, monchè. Non, se kachnen w bezwen, m ka ba ou l, men. W ap pale de bay tonton, non, monchè. Non, men tonton m nan te la maten, talè, tout maten l ap bwè, men. Non, ou pa ka kòmsi chwazi di pandan m ap esplike w bagay m jwenn yon kachnen bagay sa yo, men. An, e jwenn ou jwenn li, men. Yo, kòmsi m wè kachnen atè a, men, epi m wè granmoun nan chita, baz. Bon, yo, gade m gade anwo, m gade anba, patnè, men bagay sa yo, men, yo, tout ti jès m fè devan granmoun nan, men, yo, granmoun nan pa vire, pa, okontrè, m wè li rive yon dènye kote, men bagay sa yo. M konnen di l ap di men kot bous la ye, mwen l ap fè bouch mwen. M konnen bous la l ap di men kote li ye. E m teste bagay, m pa jwenn anyen, ou konn. Men ban m di w men, yon kachnen se pou yon sèl moun, men yon kachnen pa pou de moun, men. Wè sa m di w la? Men sa e pou mwen, pou konbyen moun ou wè li la? E pou mwen li ye, men. Non, men si granmoun nan te gentan ap sèvi avè l. Non, pa gen, yo bay sa men, sa, ou wè li? Sa nèf men, ou konprann? Ou di nèf, men sa vle di granmoun nan pa t ap gentan sèvi. Epi tou m pa pran nan men granmoun nan tou non men, atè a m pran li. Tèt chaje mesye. Atè a m pran l men, yo, an pasan papa men, w ap pale m de tonton nan men, tonton nan e la l rete menm? Wi men, tonton m nan e la l rete men, depi maten misye t ap bwè la men, mwen menm ou konnen m pa bwè men. Misye t ap gwòg li paske misye pè maladi a men. Hein? Misye pè maladi a poutèt sa e gwòg li l ap bwè men. An, chaje men. Se pwoblèm wi. A e di w menm sa nan men w wi. Oh, a monchè bon, e pou sa m te pran lari a men, e pou kachnen. Nan makèt la m di m ta prale men. M al nan yon kachnen men. Se telefòn m t ap di a men, e konsa bagay la ye papa men. Yo, yo, men. Se gwòg wi men. Tonton. Se gwòg wi men. Sa k pase w? Kot kachnen w tonton? Woy. M te avè ti mesye yo anba. Epi m chita yon kote. M ap pale a ti mesye yo. Lè m leve, m pa konnen si te yon dòmi non. Lè m leve m pa jwenn kachnen. Oh! Tonton. E mwen menm. Men granmoun nan chita non. Granmoun nan chita menm. Se o. Ouvè kò frè. Ouvè kò. Mwen m pa yo. Tan ke m achte yon lòt kachnen, m prefere m manje pou m manje yon lòt kachnen. Oh! Tonton. Non, tonton. Non, kachnen tèlman gen enpòtans kounye a mwen. M fout prefere manje kachnen. Se o. Se. Tèt chaje. M prefere fout manje moun nan pran kachnen an pase. Non, kachnen tèlman gen enpòtans kounye a. Non, non, non. Pou di tonton lè pa sou l sou fè l ap pale konsa. Genlè, e sou misye sou. Genlè e sou misye sou. E sou panse m sou. Non, e pa sa m di non pè a. Sa vle di ou konnen pou jan m wè kòmsi w ap pale a epi m wè tou ou kòm pa ka mache dwat, ou konprann? Se, men tonton, ou pa ka bwè gwòg tonton, fò w sispann bwè bagay sa a wi. Non, m pa ka pa bwè paske nan tan ke n ap viv la la. Non, pa bwè ankò tonton, pa bwè ankò. Sitou pou kounya ou ye kounya. Pa bwè ankò. Ou pa gen lajan pa bwè. Mwen m pa gen lajan. Kounya pou n al retounen achte yon lòt kachnen ankò. M prefere manje moun. Bon pè a, ban m di w bagay, ban m di w bagay pè a. E ou pa bezwen nan tout bagay sa. Ou konprann? Ou pa bezwen nan tout bagay sa, pral nan manje moun pou kachnen. Se vre kachnen an. Men ou konnen mwen m. Non, misye patnè nou. Pase mwen cheve m nòmal, cheve m nòmal. Non, e patnè nou misye ye. Non, e zanmi m, ou konprann? Sa vle di, ou pa bezwen pral manje yon moun pou kachnen. Ou konprann? E ke w al manje yon moun pou kachnen an, mwen menm, m te achte yon kachnen, m potko menm itilize l menm. Ou konprann? M prefere fè w kado. M prefere fè w kado. M prefere fè w kado. Ou fè m kado? Wi, m fè w kado l pè. Ou pa bezwen manje, ou pa bezwen manje moun pou kachnen an. Ok. M fè w kado l pè. Ou konprann? M fè w kado l. Lè l di, ou pa bezwen pral touye yon moun pou yon kachnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok papa cheri m nan. Yo gon lòt wòl. Ok, ou jwenn li, ou pa bezwen fè sa. Pa gen pwoblèm. Patnè m, Respè man, n ap pale men. Respè man. Anfòm man. M pa gen tan pou di nou. Pa gen cho, pa gen cho, m prale. Se sa m di w, m di w, lè w wè m ap bwè kleren, m konn kòman m bwè l. Ou tande sa m di w? M konn kòman m bwè kleren. Misye se vye pran kachnen nèg li vòlò e li bwè. Mwen m toujou di w, pa kite moun konsa bay.